Bonjou frè m ak sè m yo e mèsi dèske w branche sou channel pa w la. Tèt pa m favori nan nou konn sa l ye deja, non pa m se Robert e jodi a nou pral pale de nouvo ti pwodui ki sòti nan mond teknoloji a. Nou pral pale de Apple ki fèk sòti a 3 nouvo pwodui ki trè enteresan tankou iPhone 14 la, nouvo AirPod Pro a, avèk tou on nouvo Apple Watch yo fenk sòti. Aprè sa tou, n ap gen pou n wè avèk Samsung ki sòti avèk 2 nouvo telefòn pliyan. Tou lè 2 nouvo telefòn pliyan sa yo vin avèk pakèt bèl ti opsyon. Nou pral gade tout bèl bagay sa yo. N ap gen pou n pale de Asus ki fenk sòti ak on laptop, on telefòn pliyan. Nou pral wè tout bèl ti avantaj ki vin avè l yo. Epi tou, nou pral pale de Backbone One ki se on nouvo teknoloji k ap pèmèt telefòn nou transfòme l an kontwòl de je. Nou pral pale de nouvo drone ke DJI fenk sòti avè l la. Li trè enteresan e l vin ak pakèt bèl ti opsyon ladan l. Donk, ann nou swiv! Anvan nou kòmanse frè m ak sè m yo, m ap envite w klike sou ti bouton like la, ban m ti like la, epi tou, si nou vle nou kapab klike sou subscribe pou n kapab ret branche sou tout nouvo ti videyo nou gen pou n pote pou ou yo. Nan nouvo evènman Apple fenk fè a, li anonse ke l pral sòti yon nouvo iPhone 14 ki vin avèk 3 modèl ladan l ki se iPhone 14 nòmal la, iPhone 14 Pro avèk iPhone 14 Pro Max. Nouvo iPhone 14 la sòti an 4 koulè ki se Space Black, Silver, Gold avèk yon nouvo koulè mov ki rele Deep Purple. iPhone 14 la sanble avèk predesesè l yo anpil, sètadi li sanble a iPhone 13 la ak iPhone 12 la. Men, an tèm de espesifikasyon, li genyen plis pèfòmans. W ap wè ke Apple ogmante kantite kapasite kamera l yo. Li te 12 megapiksèl, kounye a kamera a vin tounen 40 megapiksèl. Epi tou, Apple mete yon nouvo teknoloji nan iPhone 14 la ki rele Island Bar. Island Bar la se yon ti bar li ye nan tèt iPhone nan, kote ki gen speaker a, ki pratikman la, li la kounye a pou l resevwa notifikasyon yo. Lè w gen yon notifikasyon k ap antre, Island Bar lan, li la pou l afiche l pou ou, epi ou kapab enteraji a notifikasyon sa san ke w pa bezwen kite aplikasyon w ap sèvi avè l la. iPhone 14 la sòti avèk yon ekran ki gen prè de 16 000 nit ladan l. Sa ki pral fè imaj yo vin klè anpil lè w ap sèvi avèk telefòn nan deyò, nan solèy, w ap kab wè tout bagay yo san pwoblèm nan ekran an, ou p ap fè efò paske ekran an ase briyan pou l ba ou enfòmasyon yo klè san pwoblèm. Jan Apple devlope ekran sa, li pèmèt li afiche notifikasyon yo, afiche lè yo, san ke l pa bezwen boule anpil batri, gras a nouvo teknoloji ke Apple enplemante nan iPhone 14 Pro a avèk iPhone 14 Pro Max la. Donk, ann di babay a sim, paske p ap gen sim ankò nan nouvo iPhone 14 la. W ap rann kont tou, sèl diferans ki gen iPhone 14 la avèk iPhone 14 Pro a, se an tèm de kapasite. iPhone 14 la disponib jiska 512 gigabyte de kapasite, tandis ke iPhone 14 Pro a, ou ka mete l jiska 1 terabyte de kapasite. Sètadi w ap gen 1000 giga sou telefòn nan ki disponib pou stoke nenpòt enfòmasyon w vle sou li. Apple pwofite sòti yon nouvo vèsyon nan AirPod Pro a. AirPod Pro a li menm, se yon AirPod ki pèmèt ou genyen ce qu'on appelle Active Noise Cancelling. Se yon teknoloji ki ladan l ki pèmèt ou pa tande bri deyò lè w mete l nan zòrèy ou. Sètadi, si w ap fè mizik epi gen bri deyò a, AirPod la pèmèt ou anile bri sa yo pou w kapab tande mizik la pi klè. Se yon bon teknoloji li ye. Apple pwofite ogmante batri ki nan AirPod yo. W ap wè ke li vin ba ou 6 èdtan ou ka fè mizik avè l san pwoblèm, san ke w pa bezwen chaje l, gras a nouvo batri a ki ka pèfòme pandan plis de 6 èdtan. Epi tou, nan AirPod case la, sètadi ti bwat kote pou mete AirPod yo lè w fin sèvi avè yo, ti bwat sa kounye a, yo mete yon ti speaker ladan l ki kapab pèmèt ou lokalize l. Ann di ke ou pèdi ti case kote pou mete AirPod la, gras a ti speaker a, lè w ap chache l, l ap fè bri epi w ap ka lokalize l san pwoblèm. Case sa tou vin ak yon nouvo batri ki kapab kenbe plis de 30 è de tan de chaj, sètadi depi w p ap sèvi avèk AirPod yo, ou mete l nan ti bwat li a, w ap wè ke l ap chaje l pou ou san pwoblèm. E li ka chaje l prè de 5 fwa. Dènye pwodui Apple sòti avè l la, se yon nouvo Apple Watch ki rele Apple Watch Ultra. Apple Watch Ultra sa pi pèfòman, w ap wè ke yo ajoute yon nouvo bouton ladan l, yon nouvo bouton ki pral pèmèt ou enteraji a mont lan pi fasilman. W ap rann kont tou ke yo mete yon ekran ki pi dirab, li kapab fè anpil nouvo bagay tankou GPS ki tou entegre nan mont lan, epi tou li kapab fè apèl telefonik ke w ap jwenn ki tou entegre nan mont sa. Epi tou Apple sòti yon lòt Apple Watch nan seri yo, seri ki rele seri 8. Seri 8 Apple Watch fèk sòti a, li menm li genyen pratikman menm opsyon ke lòt Apple Watch yo te genyen, men yo ajoute yon nouvo bagay ki rele Crash Detection. Apple seri 8 la gen anpil nouvo sensor ladan l, yon sensor ki trè enteresan ki rele Crash Detection. Sa li ye, li pèmèt lè w fè yon aksidan, ann di w tonbe sou bikàn oubyen w ap kondwi machin ou fè aksidan, mont la ap rekonèt ke w sot fè yon aksidan epi l ap rele SOS pou ou. Se swa l rele lapolis, swa l rele anbilans pou ou. Otomatikman, l ap fè sa pou ou depi l detekte ke ou sot fè yon aksidan. M twouve se yon teknoloji ki ase enteresan. Li nouvo nan mond teknoloji a, men nou pral wè sa l ap bay lè nou gen chans met men sou Apple Watch sa. Donk, ret branche sou channel sa pou w kapab jwenn plis enfòmasyon sou Apple Watch sa. Samsung li menm ki pap dòmi, fenk sòti avèk 2 nouvo telefòn pa l yo tou. Youn ki rele Samsung Galaxy Z Flip 4 avèk yon lòt ki rele Samsung Galaxy Fold 4. Jan nou ka wè a, tou lè 2 telefòn sa yo e telefòn pliyant yo ye. Se yon teknoloji ki fenk sòti, yon teknoloji ki pèmèt ou pliye ekran an san ke w pa bezwen pè pou telefòn nan pa andomaje. Telefòn nan tèlman piti kounye a, lefèt ke w kapab pliye l, ou mete l nan pòch ou, li vin pi enteresan. Nan Samsung Galaxy Z Fold 4 la, se yon telefòn ki vin avèk anpil koulè ladan l. Li vin avèk yon teknoloji nan kamera a ki rele FlexCam. FlexCam lan, se yon teknoloji ki ba w posibilite pou lè w ap fè foto, ou pa bezwen kenbe telefòn nan nan men w, ou ka depoze l sou yon tab, ou pliye telefòn nan, epi telefòn nan vin pèmèt li kapab fè foto pou ou san ke w pa bezwen kenbe l nan men w. Pa bliye ke li gen yon ekran dèyè l. Donk, kamera ki dèyè l la, se kamera ki pi pèfòman an, li gen plis rezolisyon. Donk, si w ap fè sèlfi, ou pa bezwen itilize kamera devan, ou ka itilize kamera dèyè a. Gras a ekran ki dèyè a, l ap pèmèt ou wè tèt ou lè w ap fè sèlfi. Galaxy Z Fold 4 la, li menm, li yon ti jan pi gwo. Li gen yon ekran ki 7.6 pous, ki gwo ase pou lè w ap gad fim sou li, ou distrè w. Lè w ap jwe jwèt jwe videyo tou, ou wè anpil detay gras a ekran sa. Lefèt ke ekran telefòn sa gwo anpil, li pèmèt ou fè ce qu'on appelle multitask, sètadi ou ka itilize plizyè aplikasyon nan ekran an, ou ka gen yon aplikasyon ki plen bò dwat ekran an, tandiske ou gen yon lòt aplikasyon ki plen bò goch ekran an, san ke ou pa bezwen pete je w pou w kapab sèvi aplikasyon, paske ekran an tèlman laj, ou kapab wè tout detay ki sou nan de aplikasyon yo, w ap sèvi a plizyè aplikasyon an menm tan. M twouve se yon teknoloji ki ase enteresan, multitasking nan, li pèmèt ou sèvi avèk yon pakèt aplikasyon an menm tan, ce qui, pou moun k ap travay nan biwo yo, ka twouve ki pli enteresan pou yo. Ann di ke ou nan yon videyo reyinyon, ou ta gen aplikasyon ki ouvè videyo a nan yon bò nan ekran, epi ou gen yon lòt aplikasyon kote ou kapab pran nòt nan lòt bò nan ekran. M twouve teknoloji sa trè enteresan. Sony mete an patenarya avèk Apple pou yo kreye yon nouvo pwodui ki rele Backbone One Controller. Backbone One Controller a se yon nouvo gaming system ki fèt pou iPhone menm. Li fèt pou transfòme iPhone ou an yon konsòl de jeu konplè. Donk, lè w konekte iPhone ou ladan l, li pral ouvri yon sistèm de jeu pou ou ki pral pèmèt ou jwe de seri de gwo jwèt tèl ke Forza, tèl ke bèl jwèt ke w ap jwenn sou Xbox avèk sou PlayStation 5, w ap ka jwe yo sou telefòn ou tou. W ap ka jwe nenpòt jwèt mobil ou vle san ke w pa bezwen touche ekran telefòn nan. Gras a Backbone nan, w ap met telefòn ou ladan l, epi l ap pèmèt ou jwe alèz. Youn nan gwo avantaj ke Backbone One Controller a bay, se le fè ke li pa pran chaj ni batri ni pil. Se annik konekte l nan iPhone nan, epi l ap mache nòmalman. Donk, ou ka fè des heures et des heures ap jwe avè l san pwoblèm. Epi si iPhone ou ap pèdi chaj, ou kapab konekte chajè iPhone nan dirèkteman nan Backbone Controller a pou w kapab chaje iPhone ou. M twouve se yon teknoloji trè enteresan ki pèmèt ou jwe de jwèt trè avanse, de trè bòn kalite sou telefòn ou, san ke dwèt ou pa oblije toutan nan ekran telefòn nan. Pa bliye tou, lè w ap jwe jwèt sou telefòn, telefòn nan gen tandans vin cho nan men w. Gras a Backbone One Controller sa, lè w mete l, ou p ap menm santi telefòn nan cho paske men w pa touche ak telefòn nan. Ce que m twouve ke se yon trè bon avantaj li ye. Ret branche sou channel sa, n ap gen pou n pale de Backbone Controller a nan nouvo videyo nou gen pou n pote pou ou a. N ap gen pou n wè kijan pou w sèvi avè l avèk tout bèl ti bagay li ka fè yo. Donk, pa bliye, klike sou subscribe, abòne pou w kapab ret branche pou w jwenn videyo sa lè l sòti. Asus li menm ki se yon gwo konpayi k ap devlope laptop lontan, sòti avèk yon nouvo laptop pliyant ak yon nouvo telefòn pliyant tou. Nouvo laptop pliyant li an trè enteresan, se yon laptop ke m poko abitye wè. Laptop sa rele Asus ZenBook 17 Fold. Se yon laptop ki vini avèk yon ekran men gwosè ki prè de 17.3 pous. Se yon ekran OLED li ye, sètadi kalite imaj yo trè vivid. Lè w ap gad imaj sou ekran sa, w ap panse imaj yo reyèl tèlman koulè yo bèl, tèlman koulè yo briyan. Li vrèman leje paske li peze 1.5 kilogram. 1.5 kilogram pou yon laptop ki gwosè sa, pa lou menm. Li vin avèk yon klavye wireless, ann di ke w se yon moun ki renmen sèvi ak klavye, ou kapab sèvi avèk klavye wireless sa de preferans olye de ekran an. Men, si w vle, ou ka pliye laptop la, Lè w pliye laptop la, ou vin transfòme ekran anba a an yon klavye, tandiske ekran anlè vin tounen yon ekran nòmal. Laptop sa gen plizyè fason ou ka pliye l selon jan w ap sèvi avè l. Se pou sa yo fè l, paske l ka trè vèsatil, li pèmèt ou sèvi avè l nan plizyè oryantasyon dekran, e li pèmèt ou fè diferan sòt de setup avè l. Laptop sa trè enteresan, lefèt ke l kapab pliye tèt li, ou kapab fè yon ekran ki 17 pous lè w depliye l men longè, ou mete l kanpe, oubyen tou ou ka transfòme l an yon ti laptop 13 pous si w pliye l an de, kote yon pati nan ekran an ap vin tounen klavye, yon pati nan ekran an ap ret ekran. Asus sòti a nouvo telefòn yo an tou ki rele Asus ZenFone 9. M twouve ke se yon telefòn trè enteresan, m pa vrèman konnen anpil enfòmasyon de li apa ke li water resistant, li pa waterproof, li ka reziste a dlo, men li pa ka al anba dlo. M konnen tou li vin avèk yon trè bon kamera e se youn nan bagay ke m renmen tou, kalite ekran l lan gen 120 Hz refresh rate. 120 Hz refresh rate la, li pèmèt ou anpil imaj nan 1 segond. Lè w sou telefòn sa w ap sèvi avè l, w ap rann kont ke imaj yo vrèman fluid, imaj yo vrèman klè. Epi tou, nou konnen tizè dwòn nou ye, nou pa ka pa pale de nouvo dwòn DJI fèk sòti a ki rele DJI Avata. Se yon ti dwòn ki pi piti, men ki trè pwisan. Li pi fasil pou deplase avè l paske yo vin avèk yon nouvo teknoloji ki rele motion controller. Motion controller a se yon ti remote li ye ki vin a dwòn nan, kote w ap gen pou kenbe remote lan. Lè w limen, se mouvman w ap fè a men w k ap kontwole dwòn nan. Donk, lè w kenbe remote lan, ou gen yon linèt nan zye w, yon linèt FPV, ki vle di first person view, sètadi ou wè bagay la à la première personne. Donk, lè w mete linèt sa nan zye w, w ap wè egzakteman tout sa dwòn nan ap wè a live. Donk, lè w ap vole dwòn nan, tout sa dwòn nan ap wè, tout kote w prale, w ap wè kote dwòn nan prale tou, epi w ap gen linèt lan nan zye w, donk w ap santi se ou ki anndan dwòn nan w ap vole l. DJI Avata vin avèk yon trè bon kamera ki ka ba w de rezolisyon 4K, sètadi lè w ap filme avè l, ou ka filme jiska 4K. Sa m pi renmen a dwòn sa, sè ke li vin avèk pwoteksyon pou elis yo. W ap wè ke elis yo antoure pa de seri de pwoteksyon ki pral pèmèt ou lè w ap vole l epi w frape yon kote a dwòn nan, ou frape dwòn nan nan yon mi, dwòn nan pa kraze, li absòbe chòk la. Epi tou, li vin yon bèl ti opsyon ke si l ta manke tonbe atè, epi l tèt anba, ou pa ka vole dwòn nan, dwòn nan kapab rekalibre tèt li, li remet tèt li sou pye epi l remet tèt li nan pozisyon nòmal ke l te ye anvan pou kapab pèmèt ke w vole san pwoblèm. Mèsi frè m ak sè m yo dèske w te regad videyo sa. Si w renmen ti videyo sa, pa bliye ban m yon ti like, klike sou bouton like la, epi pou w kapab ret abòne sou chanèl la, klike sou bouton subscribe oubyen abòne pou w kapab ret jwenn nouvo videyo n gen pou m pote pou ou yo. Fè m konnen tou nan kòmantè yo, kiyès nan ti pwodui sa yo ke nou trè eksite pou n ta renmen genyen nan Tech Pam 509, pou Tech Pam 509 ap pale de li, ke nou ta kapab met men sou li, nou ta kapab wè kijan pou n sèvi avè l. Fè m konnen nan kòmantè yo, opinyon nou ak sa n panse de nouvo ti pwodui sa yo ki fenk sòti yo. Èske iPhone 14 la se menm bagay iPhone 13 la? M pa konnen. Fè m konnen sa n panse. Konsa tou, m ava konnen ki pwodui ke n ap gen pou n pale nan nouvo videyo yo. Mèsi anpil!